kòman w ye? M anfòm, mwen anfòm Salomon. Ou anfòm, e nou aprann ke pandan wikenn nan, jiska moman n ap pale a la, gen anpil kout zam k ap chante, yo akize Gran Ravin kòm gwoup nan moman an k ap teworize moun. Sa vle di nou antre anpil kote, nou fè anpil mò. E jodi a nan moman n ap pale a la, selon sa Krisla fè konnen e plizyè lòt moun, se ke ou okipe egzakteman katriyèm avni Bòlòs. Kisa k verite nan sa? Ou konnen sèl kesyon pou te poze misye, pou te mande l moun ki mouri ki inosan n ap mache touye a, e sa pou te mande l. Si n ap goumen a nèg a zam, nèg a zam ap tonbe tou nòmal, pou nèg a zam ap tonbe, goumen n ap goumen menm. Sa vle di ke nou gen 3 zan depi n ap goumen a nèg sa. M ap di w grenn bagay Salomon men. Wè nou wè ti peyi sa men, tout moun gentan wè, tout moun gentan wè tout bagay. Tou senpleman, tout nèg yo kanpe nan yon fason, yo pran pòz kòmsi yo parèt inosan nan sa k ap fèt la, yo pa koz anyen. Bon, jounen jodi a la, lè w ap voye je w, nèg yo di yo pran yo bloke Bisantnè. Yo bloke Bisantnè pandan yon mwa. Bisantnè bloke. Epi pandansetan, e pa Bisantnè yo bloke vre menm. Yo bloke ti malere paske nèg a zam pa sikile fasil. Yo bloke ti malere k ap fonksyone nan peyi a. Kounye a lè w ap gade yon moun ap pran blokis depi bò Maryani, depi a Dezèl poko ka rive Matisan. Sa vle di ke nèg yo bloke peyi yo ankò. Sa vle di si nèg yo bloke peyi yo nou menm, jounen jodi a n ap revandike nou di fòk yo debloke Bisantnè. Paske e pa sèl e pa nou menm k ap nan geto e pa bèt nou ye. Ann kreye estrateji nou. Jounen jodi a minis jistis la kanpe pou l fè dezòd sa. E tounen nou menm ki bandi menm. Nou menm yo di k ap kenbe zam ilegal la, yo ban nou plas bandi. E tou nòmal tou nou menm. Fòk nou reprann, nou di n ap fè yon revolisyon menm pou yo debloke Bisantnè. E pa jodi a la misye di konsa, si lapolis pa pran reskonsablite l, pandan misye se lapolis li ye, misye konprann e lapolis, lapolis se li. Li di si lapolis pa pran reskonsablite l, l ap pran reskonsablite pou yo bloke Matisan. E sa yo di. Menm jan tou y ap pran reskonsablite yo pou yo bloke Matisan si lapolis pa fè entèvansyon an. E menm jan tou, si lapolis pa retire separatè yo tou, nou di n ap bloke Matisan tou. Tou senpleman menm, jous nèg yo pran gwoup, nèg yo vin tire sou nou. Lè n ap fè entèvansyon nou, nèg yo chwazi vin tire sou nou. E tou nòmal nou tou chwazi n ap atake nèg yo tou. Paske yo W ap pale de kilè? W ap pale de kilè la, Ti Lapli? An palan de yè, yè la, yè, nou te pale sa, nou di fòk nèg yo sa fè a, fòk yo debloke Matisan. Ok. Yè, pandan n ap desann anba, nèg katriyèm yo vin yo tire sou nou. Ou konprann? Pandansetan, ou konprann, nou pa gen, ou konprann, nou t ap goumen a nèg yo. Prezidan Jovenel ap chache, ou konprann, pou l rezoud sa, men nou toujou, ou konprann, si l ap tire sou nou, tout sa, nou toujou poze nou nan koupi nou. Paske nou pa Èske nan moman l tire sou nou a, ou gen de sòlda k pran bal? Wi, m gen yon pitit m ki pran bal menm. Ki menm mouri menm. Ok. Kounye a ban m gade avèk ou, Ti Lapli. Pa lefèt ke moun ki tande w toutan, yo konnen ke ou gen kontwòl Gran Ravin ou menm. Sa vle di Gran Ravin ye sou kontwòl ou li ye. La w ap pale de separatè ki o nivo de Bisantenè, ki o nivo de zòn antre e sòti Vilaj de Dye. Kisa Ti Lapli gen a wè avèk kesyon separatè yo li menm? Ban m di w. Lè yo bloke, nèg yo pa bloke Vilaj de Dye non. Nèg yo bloke wout sid la, nèg yo bloke wout sid la nèt. Pran egzanp pou w wè. Sa vle di ke si w ta pran egzanp, ou pase, ou ta pran yon kamera, ou ta kanpe moute sou do kay zòn bò palman pou w ap gade Bisantnè pou w rive tou pre bò Sinegal, w ap wè tout liy sa yo blanch tankou koton. Ou mèt jwe boul ladan l. Sa vle di se Leta k bloke l. Sa vle di Leta pa bloke bandi. Menm Leta yo pran yo di yo bloke. Sa vle di pou m te montre w sa nèg yo ap fè a, y ap fè l byen, yon tèm ki byen detèmine. Yo di yo bloke Bisantnè. Ok, yo pa vle inosan pase, y ap bat inosan. Yo pa vle moun antre anyen anndan, al bay dlo, al bay yon ta de bagay. Pandansetan, zam antre, bal antre. Kiyès k ap bay yo ankò? Menm sa k ap bay yo anndan ankò. Sa pa malpwòpte l ye? Ok. Kounye a Ti Lapli, ban m gade. Kounye a, anpil moun di ke ou okipe katriyèm avni Bòlòs. E nou konnen katriyèm avni Bòlòs se sou kontwòl nèg baz Pilat ke l ye. Kòman Ti Lapli fè pou l antre anndan? Kounye a, kote misye baz Pilat yo? M pral di w yon grenn bagay. Baz Pilat, sa vle di ke katriyèm avni pa sèl sou kontwòl Baz Pilat sèlman. Sa vle di ke se yon pwason kraze nan bouyon li. Sa vle di ke w ap jwenn nèg Kristal sou li 24 sou 24 detanzantan. Pafwa ou tou jwenn nèg Ezekyèl sou li tou detanzantan. Sa vle di ke nèg yo se yon ekip yo fè. Menm jan nou fè alya vilaj la, e konsa nèg yo fè alya vilaj tou. Sa vle di ke. Alo? Wi, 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 ou la wi. Wè, m di w menm jan nou wè nou fè alye avèk nèg konprann vilaj, se menm jan tou nèg yo fè yon sèl avèk nèg Tibwa. Sa vle di ke pa gen, an di Pilat, an di Tibwa. Ou konprann, se menm jan tou an di Gran Ravin, ou di, ou konprann, ou di Vilaj de Dye. Jounen jodi a, la vle di ke nou pran nou di n ap goumen, ou konprann, fòk, ou konprann, yo debloke Bisantnè. Ou konprann, paske lè blokis la, ou konprann, li toujou, li rèd nan Matisan anpil, sa vle di ke li bay tout moun pwoblèm menm. Menm nèg sa yo ki bloke li a, li ba yo pwoblèm ankò. Ou konprann? Menm nèg ki bloke li a, li ba yo pwoblèm ankò. Kounye a si jounen jodi a Krisla se yon bèl bagay m tande pou Krisla sa l ap di, ou konprann. Pou lè kounye a l ap mande sekou lapolis. Bon men Krisla pran Vaval, li pran 7, nou pa mande sekou lapolis. Krisla ap mande sekou lapolis. Li santi sa k ap vin sou li ap vin bosal, l ap prese, ou konprann, l ap mande sekou lapolis. Sa vle di ke Krisla pa ka fè tout entèvansyon yo pou kont li, san lapolis. Bon, Krisla gen Babekyou, li gen Ti Junior, pou l ap mande sekou lapolis ankò. Ban m di w yon bagay, ou konn sa k ap pase nan peyi a la kounye a la? Si jounen jodi a la, ou konprann, nou pa ini nou kòm ti nèg geto, nou tout sa, ou konprann, gouvènman kont nou, li sòti pou l detwi nou menm, nèg ap monte katèl politik yo, kòmsi pou pa gen biwo vòt nan twazyèm nan, se yo k pou toujou o pouvwa. Wè nou menm, n ap ekri yon jounal, n ap ekri yon lèt. Paske yo konprann pou fò dyaspora yo menm, nou ta renmen vin viv nan peyi yo tou. Sa vle di fòk peyi a gen lapè. Nou menm nou mande l, tout sa nou mande pou Leta fè pou nou, Leta pa deside peyi a gen lapè. Sa vle di Leta deside peyi a jan l ye a l bon pou li, paske li wè si l kite geto yo ini yo, nan pwoblèm lapè sa l p ap bon pou li. Ou kwè premye minis lan, premye minis lan moute la sèlman, yo gentan di y ap bloke, y ap sesi, y ap sesi, se lòt bò, paske yo gentan wè premye minis lan gon kapasite, sa l ap vin preche de lapè l ap preche, li p ap bon pou yo. Ou konprann, sa vle di ke, sa vle di Leta k ap kont Leta la ankò. E pa de kesyon, ou konprann, ti nèg geto ap met pwoblèm sou ti nèg geto. Se Leta ki kont Leta ankò. Jounen jodi a la menm, se nou k ta pou ini nou pou n di, ou konprann, sa k ap pase a pa bon. Se menm nèg yo k kanpe ankò, k ap voye moute. Ba la pa gen voye moute ladan l. Ok, se Ayisyen. Ti Lapli, kounye a ban m gade antre nou. Pa de fèt ke ou menm n ap revandike kesyon separatè ki nan lari a ki bloke wout yo. E kisa ki eksplike kounye a? Sa a m ap pale de egzakteman vilaj e Gran Ravin ki di ke yo gen pwoblèm separatè nan lari a. Men kisa ki eksplike ke antre nou kounye a gen tire antre nou? Kisa k pwoblèm nan kounye a? Ban m di w, nou menm nou te pale, nou te di nou pran, nou achte bal nou menm pou nou pran, pou nou di, nou di machin pa pase vrèman vre, machin pa pase. Aprè nou, machin te pase, tout te gon grèv. Nou pa gen pwoblèm, nèg yo vin chwazi vin tire sou nou. Konprann? Menm nèg yo vin chwazi tire sou nou. Pandan nèg yo chwazi tire sou nou, minis jistis la chwazi ba nèg yo 3 cha pandan rantre nan katriyèm, e pandan se tan, lè, men Krisla pran 7. Minis jistis la pa bay cha pou apre Krisla. Minis jistis la bay 3 cha, ba nèg yo cha, nèg dezyèm yo t ladann menm a nèg Tibwa pou vin kouri apre nou nan katriyèm. Pandan n ap pouse nèg yo. Pandan n ap pouse bandi wi. Minis jistis la bay cha pou vin kouri apre nou. Chak nèg yo pran nou tiye a zam pou nou vare pou n al pran zam nan, ou wè yon cha vin kwaze, vide bal nan bouda nou. Chak nèg nou tiye a yon zam pou n al pran zam nan, cha kwaze, vide bal nan bouda nou. Sa vle di ke sa yon peyi k ap fonksyone? A yon peyi, li gon ti kras bandi, li gon ti kras, li gon ti gwoup moun, epi yon lòt gwoup moun ap soufri. Epi tou nou di m konprann pa revandike dèske m ap kenbe zam ilegal nan men m. Leta ki leta pa revandike non, pa dakò sa k ap fèt la. Leta ki leta ap fè dezòd. Kounye a nou konprann mwen menm ki gen zam ilegal nan men m nan pou m pa revandike m pou bagay tou. Kounye a, moun ou di k tonbe yo la, ti Lapli, kiyès yo ye, lapolis oubyen kiyès yo ye? Nou menm nou pa plis ke nou grenn inosan. Nou menm n ap goumen a nèg a zam, nèg a zam, nèg. Non, pale fèt ke talè, talè, pa pale fèt ke kanmenm ou di ke gen cha, chak nèg ke nou tire ki gen zam nan men yo, ke nou pral pran zam yo, gen cha k fè kouvèti pou yo. Nèg sa k tonbe a kiyès yo ye yo menm? Nèg Pilat a nèg Tibwa. Sa vle di ou konnen ou idantifye yo? Non, paske chak lè yo pran n ap goumen avè yo, yo te vin bay ranfò. Ok. Ou konnen nou menm nou gen enfòmasyon tou, nou menm nou depanse kòb nou pou nou chache enfòmasyon. Ok. Èske sa rive Ti Lapli ou tande deklarasyon minis jistis lan, Mèt Lucmane Delille, ki mande avèk popilasyon nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan pou yo pran ti pasyans pou yo, paske ap gen pou kapab rive sou nou avan lontan. Sa vle di tout gwoup ki gen zam nan twazyèm sikonskripsyon an, minis jistis lan anonse ke lapolis avèk lajistis ap rive sou nou. Èske ou tande Mèt Lucmane Delille? Bon, e misye k ap fè dezòd la? Bon, e li k ap fè dezòd la, l mande bon. Bon, e nèg k kreye dezòd li ankò? E li k kreye dezòd? Tout dezòd sa yo, e li k kreye l wi. Paske ban m di w yon grenn bagay, Salomon. Nou menm, nou te prè pou n te depoze zam, nou menm anndan Gran Ravin. Nou te mande Leta yon chans pou l monte yon pran, pou l monte yon komisyon. Nou menm pou n ta renmèt zam, paske yo di zam, e zam yo k ap bay pwoblèm anndan Gran Ravin, paske Gran Ravin ap toujou ret Gran Ravin. Nou te mande pou nou bay zam Gran Ravin. Nèg yo monte komisyon an. Nèg yo ba nou bèl dyalòg. Anyen pa fèt pou jiska jounen jodi a. Nou fè 3 zan n ap goumen Salomon. Pa janm gon Leta ki di yon mo ansanm avè nou. Leta la anprann pou yo jere nèg Tibwa, pou yo jere nèg dezyèm, pou yo jere nèg anprann Eska, pou yo jere Babekyou, paske Leta pa la pou nou tou. Paske nou pa ti nèg geto. Sa vle di ke nou menm tou, nou menm jounen jodi a, bouch nou pa fann pou nou manje. Kounye a, tout sa k ap, tout ensekirite a kiyès ki mete l? Leta k mete l wi. Paske Leta pa dakò fè dyalòg avè nou menm. Leta pa dakò, konprann, pou yo tire pou zam sot nan men nou menm. Fòk toujou gen zam yo, pou yo ka fè magouj yo nan bwat Leta yo. Sa vle di, diran tan nou reziste, nou reziste, y ap fè tout magouj yo nan bwat Leta yo. Se Leta k kreye pwoblèm yo ankò. Paske Leta menm pa dakò pou zam sa yo bèbè. Fòk zam sa yo toujou ap pale. Sa vle di yo met plis la anfas nou, yo met dezyèm avni anfas nou. W ap wè e pa sèl Gran Ravin. Fòk nou gade byen pou nou wè se yon bagay politik li ye, èske ou wè e sèl Gran Ravin. Lè moman se sèl Gran Ravin. Men sonje mwen m t ap fè yon entèvyou nan radyo la, m te di w, gwo lè l ap tout kote, l ap Dèlma 2, l ap Bèlè, l ap tout kote. W ap wè tout kò Bosal kraze, tout kò peyi a kraze nèt. Men bon, ou wè pwoblèm nan pa sèl Gran Ravin li ye. Sa vle di ou wè Leta ayisyen chwazi kreye pwoblèm nan tout kwen peyi a nèt. Ou konprann? Sa vle di ke jounen jodi a menn, jan l ye jounen jodi a, lè Leta chwazi bay Krisla pil inifòm li, li ba l cha. Ou konprann? Krisla, ou konprann, li chwazi bay tout nèg sa yo inifòm, li ba yo cha kounye a la pou kreye yon ta de dezòd nan peyi a. Li bon? Sa se enfòmasyon w genyen, Ti Lapli? Sa se enfòmasyon w genyen w ap bay la? Enfòmasyon w genyen? Enfòmasyon m genyen, e pou te gen yon vrèman jistis nan peyi a vre, pou chak lè cha lan Matisan pou te kanpe yo, y ap fè enspeksyon ladan pou te wè yon mirak. Ah ok. E kounya, piske nou konnen Ti Lapli, ou plis syeje egzakteman Gran Ravin, jodi a gen de moun pa egzanp, Krisla pale talè a, l di ke ou okipe egzakteman katriyèm avni depi yè. Sa vle di nou kite anlè a kounya nou desann egzakteman pi ba, nou syeje egzakteman katriyèm avni kounya a. E pa sèl katriyèm avni, epi lè nou fin jere pwoblèm dezyèm avni an, nou pral vire nan Tibwa tou. E pa sèl dezyèm avni non n ap manyen. Non, sa vle di nou pa mete tèt nou la. N ap fin jere pwoblèm katriyèm, apre sa n ap vire nan Tibwa. Kisa sa vle di, kisa sa vle di, Ti Lapli? Lè w di w ap fin jere pwoblèm katriyèm nan. Bon, si jounen jodi a nèg yo pa dakò lapè, nou rele yo, nou pale de pwoblèm lapè avèk, ann chache lapè, ann chache solisyon, paske nou menm nou pa mache, e popilasyon an k sikile. Paske lè w ap gade katriyèm avni kraze. Si w wè katriyèm avni kraze, nèg yo parèt yo pran, yo pran an gwo ponyèt, detwi yo pran detwi vi moun. Ou konprann, fè sa yo vle, tiye inosan. Nou menm n ap goumen a nèg a zam, n ap met nèg a zam atè. Nèg sa yo inosan y ap pran, al touye. Nou menm nou pa fè l konsa, aprè avan yè menm yon tifi. Yo pran, nèg yo, nèg dezyèm avni, yo pran l touye l. Poukisa yo pran yon timoun 16 an? Poukisa? Sa vle di ke se yon bann nèg yo gen pouvwa leta lan bouda yo tiye tout de moun yo vle. Yo pa vle konn di, yo pa vle di yo konprann, lè yo wè nèg a zam ap vini, e kouri yo kouri. Yo pap kanpe anfas pou yo goumen avè nou vre menn. Se detwi inosan. E sa nèg yo fè pou vi yo sèlman menn. Yon peyi ka mache konsa, sa vle di ke nou menm nou pa gen san tou nou menm pandan tout sa nou mete l nan men nou. Bon, m te mande w sa la, Ti Lapli, paske gen anpil moun k ap tande la tout kote. Lefèt kanmenm lè w pran katriyèm avni Bòlòs, li twouve l ant Tibwa Matisan e zòn Baz Pilat ki nan avni Bòlòs yo. Kisa ki eksplike kanmenm ou desann avèk fasilite e depi yè w monte baz ou anba a? Radio Mega. Ban m di w, yè, nèg yo, lè nou fin repouse nèg yo, m ap di w yon bagay byen Salomon. Ou wè lè nou fin repouse, lè nèg yo fin pandan n ap desann anba, nou di, nou pral bloke Matisan, piga machin pase. Lè nou koumanse konprann nou anba, nèg yo ap tire dèyè nou. Nou pa di nèg yo, m rele nèg yo, m di kite nèg yo tire. M fè nèg yo pran pòz yo repliye. Repliye yo repliye. Lè nou fonse pou n pran, pandan nou fonse pou n pran kote yo te nan abri, yo te pa ka soti. Sa k pran bal, yo tou rele cha. Yo fè kwaze sou nèg ki pran bal yo. Yo pran yo ale avè yo. Kounye a lè yo fin pran yo ansanm ale avè yo, nou di nou menm nou p ap repliye pou nèg sa yo. Pandan nou pa p repliye pou nèg sa yo, yo vin ba nou 3 cha. Pandan nou ba nou 3 cha, nou dyèl a cha yo. Cha yo ale. Apre sa, yo vin ba nou 2 cha ankò nan apremidi. Menm w ap wè menm vit cha a, menm vit cha, menm vit cha yo vide atè. W ap wè menm videyo nou te fè sou vit cha yo. Nan menm apre, nan menm apre kounye a, depi lè nou fin frape vit cha yo, kounye a cha yo ale, yo pa ka mete nou deyò, kounye a mande sekou lapolis. Ou se lapolis, men met grenn nan bouda w pou vin mete nou deyò, w ap di w ap mande sekou lapolis ankò. Bon, e ou konprann, e menm nou menm nan k ap fè dezòd nou nan twazyèm nan ap di sekou lapolis. Sa vle di ke si nou te vle fè, sa vle di ke si nou te vle chache yon solisyon pou twazyèm nan, e konsa nou t ap fè l. Depi avan, depi lè goumen sa leve la menm. Lontan lè gen goumen Gran Ravin, ou wè tout, ou konprann, notab zòn nan leve, yo moute nan Tibwa. Notab Tibwa leve desann. Moun notab dezyèm vini. Nou jwenn solisyon an byen rapid wi. Kounye a dèske nèg yo ye leta yo ye menm. Yo pa dakò lapè a menm non. Paske yo konprann, yo di fòk sa kreye pou yo ka jwenn, pou yo ka yo moute yon bagay yo rele G3. Sa vle di G3 yo menm, yo pa benyen biwo vòt nan twazyèm nan, y ap voye machin ba yo pou y al vote yo pran byen lwen nan biwo pa yo. Nan biwo yo pran yo konnen yo ka gen sekirite nan biwo pa yo, yo pa bezwen twazyèm nan gen biwo vòt. Sa vle di yo pran yo mèt kite bagay la konsa, jan l ye a l bon. Yo pa bezwen gen lapè. E sa yo di. Lefèt ke ou monte tant ou la, egzakteman katriyèm avni kounye a Ti Lapli, èske sa vle di, sa ke moun yo ka konprann, sè ke ou vle pran kontwòl tout Bòlòs la, e w ap pran kontwòl lòt kote toujou? Kisa ide a ye? Mwen menm, mwen di tout moun ou wè ki nan katriyèm avni, m di yo pa gen okenn kè sote, yo p ap gen anyen. Yon moun ki konprann ki santi pa ka rete, Ou konprann, fò w ti kite blòk la, apre sa w a tounen lakay ou. Paske, ou konprann, mwen menm m di nèg yo, ou konprann, pa gen yon inosan k ap viktim. Sou se bon n ap goumen a nèg a zam, moun yo ret anndan lakay yo, n ap mache, ou konprann, n ap mache kote kare nèg a zam. Sèl sa nou di moun yo, lè nou, chak moun nou jwenn, chak moun nou jwenn sou teritwa, nèg yo konsa n pale avè yo. Ok, e kounye a m pral kite w ale Ti Lapli, e kisa mesaj la ye kounye a? Pa le fèt ke kanmenm nou pale de kesyon de separatè, e o fèt ke nou bay lajistis avèk lapolis dèle pou ke yo kapab leve tout separatè ke yo met nan lari an, e kisa mesaj la ye kounye a, pa egzanp pou moun k ap tande e otorite yo tou k ap tande w la, kisa mesaj pa w la ye? Wè la, mesaj pa m nan, se nèg yo debloke, e menm nèg yo ki fè afè se jis la, Se minis jis la, se anpran nèg dezyèm. Se yo ki fè reyinyon yo, ki fè met separatè a. Sa vle di ke kounye a la menm, yo chwazi la, yo retire separatè a, m leve tout nèg mwen yo, m fè yo antre anndan lakay mwen, epi tou anpran leta di nou yon mo, poze nou, y ap fè yon bagay, epi poze nan blòk nou, kounye a la, ou wè tout zam nou anpran anndan Gran Ravin. Men depi nèg yo pa deside pou yo fè l konsa, mwen menm, n ap toujou fèk kare ap goumen. Ok, pou ale nèt Ti Lapli, èske sa rive ou gon chif sou kantite moun ki pran bal, ki mouri deja nan kad batay ke n ap fè a la? Non, bon, nou menm nou pa gon chif. Sa vle di ke mwen menm, sa m te, ou konprann, sa mwen viv, mwen viv, kon mwen menm, mwen viv, mwen menm, ke nèg ki pran, ke nèg dezyèm ki pran bal, mwen viv omwen de 8 nèg dezyèm ki pran bal. Sa cha bay sekirite pou pran yo. Mwen viv de 8 nèg. Sa vle di nou tire nèg yo, cha fè kouvèti pou yo, nou pa rive rekipere zam ki nan men yo. Nou pa ka rekipere zam ki nan men paske yo konprann yo cha vin fè kouvèti pou yo, pou yo pran zam yo. Dakò. Mèsi bokou Ti Lapli, m te kontan pale avèk ou. A la pwochèn. Ok chèf, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Vwala, nou t ap pale avèk Ti Lapli, se chèf, m ap pale la de Gravin, se chèf Gravin. Nou te pale avèk Chrisla toutalè a, men Ti Lapli te deside rele pou ke l kapab reponn tou. Ofèt, nou konnen se egzakteman sa ki radyo a. Se ke tout moun yo gen dwa pou kapab reponn, yo gen dwa pou kapab pale, sizoka yo estime ke l enpòtan oubyen nesesè pou yo. Se nan sans sa kanmenm nou te swete pale avèk Chrisla, men Ti Lapli deside pou l kapab rele pou l pote presizyon pa rapò avèk sitiyasyon k ap devlope nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Sè ke moun k ap tande toupatou, zòn sa parèt trè frajil sè dènye tan, paske mesye yo okipe dayè, nèg Gran Ravin yo desann avèk fasilite, yo monte tant yo egzakteman katriyèm avni Bòlòs, sa ki fè gen anpil kout zam k ap chante patou nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Nan moman n ap pale la, gen plizyè moun ki pran bal, selon sa Ti Lapli fè konnen. Men nou konnen tou pandan wikenn nan dimanch maten te genyen nenpòt 6 moun ki te mouri o nivo de Pòtaleogàn, san konte yon dizèn lòt ki te pran bal, ki t al pran swen sou kabann lopital. Se sa egzakteman reyalite a ye, men antretan nou konnen tou gen minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Lucmane Delille ki ankò yon lòt fwa mande avèk popilasyon pou kapab ba l yon ti tan ankò pou l kapab gade nan ki sans yo kapab rezoud pwoblèm gang ki gen nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. E pa bliye ke m pale de sa deja. Ofèt, chak fwa, pa egzanp, dayè, nan yon peyi, pa egzanp, m pa kwè ke otorite pral gen entèvansyon pral fèt epi kounye a yo menm y ap anonse avèk de nèg k ap koute. Dayè, nou wè sa k rive, sè ke pandan m ap pale avèk Krisla, Ti Lapli branche. Men pandan m ap pale ak Ti Lapli tou, nèg nan vilaj yo, nèg Vilaj de Dye branche. E tout kote branche nan moman. Sa vle di, nèg yo, yo trè konekte, nèg yo trè atache avèk kesyon enfòmasyon yo, yo pa rate radyo. Nou wè lontan, pa egzanp, nèg ki te nan bagay sa yo, se de nèg ki te konn ap tande, kòman mizik sa yo rele ankò, de bagay mizik, de mizik bagay deraye nèt, e sa nou ta kapab rele, m bliye non bagay sa yo, nou wè ki mizik m ap pale, nèg ki konn ap tande rap, de bagay konsa lontan. Men kounye a nèg yo pa tande bagay sa yo ankò, nèg yo plis konekte avèk radyo. Sa vle di nèg yo tande radyo anpil, nèg yo enfòme, nèg yo chèche konn tout bagay. Sa vle di, jodi a, kisa ki eksplike yon nèg se minis jistis ak sekirite yon peyi? Dayè, popilasyon konn pwoblèm nan deja, se yon pwoblèm ki la dayè, Ti Lapli relate li. Menm jan tou, Krisla relate l, se yon pwoblèm ki la pandan yon pakèt tan. Men, pandan pakèt tan, popilasyon konnen ki pwoblèm nan la. Sa vle di popilasyon pa bezwen kòmsi de moun ki pral di monchè fon tann tèt frèt, n a pral rezoud pwoblèm nan. Men popilasyon jodi an sa ke l bezwen tande, oubyen l bezwen wè ke pwoblèm nan rezoud. Li pa bezwen pawòl ankò an reyalite. Sa vle di pawòl la p ap sèvi popilasyon an anyen. Dayè, èske yo kwè nan otorite k ap pale? Non. Kisa otorite yo di yo pral rezoud kòm pwoblèm ki rezoud deja? Anyen. Èske jodi an gen de moun ki kwè nan kesyon pouvwa? Absoliman pa. Paske nou nan yon sosyete kote ke popilasyon an pa kwè nan okenn moun. Yo pa kwè nan nèg ki otorite yo, pa lefèt ke otorite yo pa serye nan pawòl yo. Pawòl otorite yo pa kredib. Pawòl otorite yo, yo pa veritableman gen anyen a wè avèk kesyon verite. Sa fè ke lè otorite yo ap pale, majorite moun kisa yo fè? Yo prefere swa yo fèmen radyo a oubyen yo bouche zòrèy yo pou yo pa tande, paske, a, se pa anyen l ap di la.